Ti rès ki rete a, nou konn gon ti rès? Pou kiyès ti rès la? Ah bon, pou kiyès li? Aprè plis ke 2 zan kanpay, Jovenel Moïse vin prezidan peyi Dayiti. Li te enstale jou ki te 7 fevriye 2017 la. Depi nan diskou enstalasyon an, prezidan an te pwomèt li pral travay pou pèp la. Misyon pa m se kreye kondisyon pou chak Ayisyen viv pi byen. Misyon pa m se kraze tout baryè ki genyen ant moun andeyò ak moun lavil. Moun rich ak moun pòv, moun nwa ak moun wouj, moun anwo ak moun anba, Ayisyen k ap viv nan peyi a ak Ayisyen k ap viv nan dyaspora a. Nou tout se Ayisyen. Nou pral bati yon sèl Ayiti pou tout Ayisyen. Yon Ayiti kote diskriminasyon pa dwe anpeche reyisit ekonomik ak sosyal pèsonn. Yon Ayiti kote moun p ap lite kont povrete sèlman. Yon Ayiti kote tout moun ka jwenn yon lavi miyò. Mwen pran angajman jodi a pou m travay pou nou rebay Ayiti diyite l. Mwen pran angajman pou m travay pou jenn fanm ak jenn gason anvi viv nan peyi a. Mwen pral travay pou pèmèt moun nan dyaspora a ki vle retounen lakay yo. Pou yo ka fè sa san kè sote. Pou dyaspora a vin fè biznis, kreye djòb, patisipe tout bon vre nan devlopman peyi yo. Premye me nan menm ane a, prezidan an lanse Karavàn Chanjman. Se te nan seksyon Lagranj nan komin Senmak, nan depatman Latibonit. Apre sa, Karavàn Chanjman vin gaye nan tout peyi a. Chak grenn ekipman ki la, se pou nou renmen yo, pwoteje yo, paske se lajan nou. Se nou k achte yo. Se lajan taks nou, se lajan enpo nou k achte ekipman yo. Mwen vini pou m vin mete Leta o sèvis pèp la, pou m vin met Leta o sèvis nasyon an. Pou m fè l, m pa ka fè l san nou. Menm jan m tande moun nan Nò, moun nan Nòdès, moun nan Nòdwès kote m soti, y ap fè anpil jalouzi. M pran karavàn nan, m soti avè l nan Latibonit, men m mennen l nan Gran Sid. Men nou menm, fò n pa bliye, jan senatè Sildò sot di l, lè w plante yon mayi, se pa menm jou a li fè mayi. Lè w plante yon mayi, li pran tan anvan w gen mayi. Menm jan lè w plante yon bannann, ou pran prèske 1 an anvan w manje bannann. Sa vle di m ap di nou, m ap di moun nan Nò k ap gade m, k ap tande m la, moun nan Nòdwès, moun nan Nòdès, moun nan Sant, moun nan Sidès, moun nan Lwès, karavàn nan ap rive sou nou. Nan tan pase yo, se te antrepriz prive k te konn fè travay sa yo nan Leta. Pou ale pi vit, prezidan an te deside bay ministè travo piblik ekipman lou nan chak direksyon depatmantal yo pou te ka fè wout nan tout peyi a. Prezidan an te deside bay tout meri nan peyi a mwayen pou fè travay yo, tankou konpresif pou ranmase fatra nan tout komin yo. Meri Pòtoprens pral resevwa 2 konpresif, sa nou konnen nan gwo langaj kreyòl la kamyon fatra yo, 2 kamyon baskil on lodè pou chanje figi vil Pòtoprens la. Meri Petyonvil pral resevwa on konpresif, meri Taba ap resevwa on konpresif. Men sa, se on boukannen pou yo tann bouyi. Paske disi debi mwa me, pa bliye, ekipman yo kòmande depi nan mwa septanm, e yo pran tan pou konstwi yo. Nou gen 50 konpresif k ap antre nan peyi a. Sa vle di tout komin nan peyi Dayiti, m pale de gwo komin yo, kote ki fè anpil fatra yo, yo tout pral gen posibilite pou gen ekipman, menm jan sa rive fèt nan Okap Ayisyen, Li pral fèt pou vil Okay, vil Ench, vil Mibalè, Gonayiv, Senmak, tout gwo vil yo nèt, Miragwàn, Tigwav, Leyogàn, pou Jakmèl, Jeremi. Nan yon vwayaj li te fè nan vil Nouyòk, prezidan fè deklarasyon sa a sou koripsyon ki gen nan peyi a. Depi lè a, pwoblèm yo kòmanse Ayiti. Paske depi w atake koripsyon, gen yon sektè ki fache. E moun sa yo gen gwo kòb nan men yo. Fò n konprann ke gen gwo pwoblèm nan peyi a jodi a. Kòman pou yon peyi, pou gen yon gwoup moun ki deside di ke Leta tout kòb ke w pwodui, prèske 40 a 50 pousan nan kòb sa a, pou m pa di plis ke 50 pousan se pou mwen l ye. Sa vle di gen de kontra k pase, gen de moun la a ki gen de garanti. Nou konn sa sa vle di? Ban m esplike nou byen pou nou konprann. Sa vle di, ou fè yon kontra epi yo ba w yon lèt de kredi pou 15 an. Sa vle di, yon lèt de kredi irevokab. 15 an, sa vle di ou gen 15 an chak mwa depi gouvènè di, depi yon mwa rive ou pa peye. Depi gon mwa leta pa peye, sa w tande a bank santral peye. Gon gwoup moun nan peyi an Ayiti se konsa y ap viv. E nou konn ki montan kòb sa yo? Anviwon 10 milyon dola chak mwa. Jodi a fò n pale pou n kòmanse konprann kiyès ki ledmi nou yo. Si mwen menm kote m soti a se mwen jodi a k ka ledmi tout, k ap fè tout efò sa yo epi jodi a e mwen k ledmi an. Se paske m vin met bagay sa yo an kesyon jodi a. Depi w ap goumen pou pèp, fòk yo voye w ale. Egzanp, 6, 7 jiyè, gouvènman an te monte gaz la, e pou l te jwenn plis mwayen e pou sèvi popilasyon an. Ann poze tèt nou kesyon, ki moun ki itilize dezèl plis? Pwoblèm yo te vin pi grav. Gouvènman tonbe, premye minis ale, pwoblèm peyi lòk, bidjè pa ka vote, tout bagay bloke nan palè. Kraze brize pasi pala. Men prezidan Jovenel Moïse pa t dekouraje ak misyon l ki se batay kont koripsyon. Li te vin fè yon deklarasyon bay popilasyon an nan jou ki te 15 oktòb 2019 la. Se menm deklarasyon sa a ki ta pral ouvri je pèp la. Kòm prezidan peyi a, m pa la pou m antagonize gwoup avèk lòt gwoup. Kòm prezidan peyi a, mwen pa la pou m di ke men moun k ap fè mal, men sa k ap fè byen. Men pèp la, suivez mon regard. N a konprann de kiyès m ap pale. Pèp la, gade m dwat nan zye pou n konprann ke jodi a, lè yon moun vin mande pou gon kontra k fèt, lè w gade pou Leta peye 10 milya dola pou dizan, suivez mon regard, pèp la va wè kiyès m ap pale. Pèp la, lè yon moun fè yon kontra pou jere santral elektrik edh, Leta ba l yon kontra 891 mil dola pa mwa, yo siyen l pandan dizan. E yo fè dizan y ap touche l. Lè yo pral renouvle l la, m koupe l. Suivez mon regard. N a wè ak kiyès m ap pale. Depi lè a, popilasyon an kòmanse swiv rega prezidan an, ki kòmanse met fen nan kèk kontra, arestasyon moun k ap vann zam, manda kont gwo zotobre kouran yo, deplasman jeneratris pou bay pèp la sèvis, envitasyon pou dyalòg. Janvye 2020, prezidan an konstate ke palman an disfonksyonèl. Ayisyèn, Ayisyen frè m yo, jodi a se 13 janvye 2020. Sa vle di, dat sa a, nan petèt lè konsa, m te sipoze nan palman an pou m t ap fè yon diskou sou leta de la nasyon. Men, jan nou tout, nou ka konstate l, jodi a, manda senkantyèm lejislati an fini, men nou pa rive fè eleksyon ki pou te fè senkanteyinyèm lejislati a te kòmanse jodi a. Enben li di ti rès la se pou pèp la. Li pran kòb palmantè yo pou l bati lise pou pitit pèp la. Enben kòm nèg yo pa deside dyaloge ak prezidan an, prezidan lanse dyalòg li ak pèp la. Paske se pèp la ki te ba l pouvwa. Gon jou tankou jodi a, Li t ap rive pou m te vin pale ak nou. Paske gen anpil nan nou m te tande, lè bagay la grav, nou di prezidan, pale avèk nou non. Men jan m te di nou, gen bagay on prezidan pa gen dwa di. Gen bagay on prezidan pa dwe di. Men, depi 15 oktòb pou rive jodi a, m kwè m di nou anpil bagay deja. E gen anpil bagay nou wè k pase. Gen anpil. Sèl sa m ka di nou ti rès la, se pou nou l ye. E lè m di ti rès la se pou nou an, gen anpil kout pwen k la pou voye. Gen anpil batay ki la pou fèt. E si se pou nou, m ap fè yo. Paske se nou ki te vote m. Apre Bondye nan syèl la, se nou fòs mwen. M pa gen dout. Ebyen jodi a kisa k rive? Tout raketè, tout kontrebandye, tout koriptè, yo nan kouri? Popilasyon an retwouve konfyans yo nan prezidan an e y ap kanpe bò kote l pou chanje sistèm peze souse sa. Paske ou moutre n peche olye w kenbe pwason ba nou. Mèsi paske jenès la pou ou li se priyorite. Fanm yo ka prete kòb nan Ona Fanm pou fè biznis. Nan non moun Lasalin, m ap remèsye prezidan an pou swivi yo k ap fèt aprè dyalòg kominote ki te fèt nan Palè Nasyonal la. Kounye a, se plis pase 2000 moun ki pral jwenn mwayen degaje yo. Sa fè nou kontan anpil, paske aprè dife nan mache yo ak pwoblèm yo, chèk sa a pèmèt lespwa reboujonnen ankò. Mwen menm, mwen se yon kiltivatris, yon machann bannann. Se Ona Fanm pou mwen jodi a se yon gwo bagay, yon gwo viktwa. Kote nou menm, nou konn ap pran ponya pou n fè komès, epi jounen jodi a nou jwenn on prè a 1 pousan pou ede nou. Mwen sòti nan komin Site Solèy, zòn Duvivier. Menm jan ak gran nèg te konn fè lontan. Lè m pran desizyon pou m di fò tèt kana monte tab la. Menm jan, nan mikwo sa ke m ap pale sou tribin prezidan, de medam sa yo sot pale, fò nou menm, nou menm ke yo te konsidere kòm de moun ki pa t moun yo, jodi a fò n kòmanse fè tande vwa nou. Fò gen posibilite kreye pou nou menm, pou disparite sa a, pou eksklizyon sa a ke peyi a chita sou li, pou sa sispann. Pou lè yon moun reyisi nan peyi a, pou se pa yon aksidan de listwa ke w ye. Fò tout moun ka konnen reyisit li fèt pou tout moun. Fò n ka konstwi yon sosyete ki enklizif. Enklizif, sa vle di pou tout moun ka gen menm chans ladan l. Se pa posib. Menm jan m pran desizyon, direktè LONA sot di l, 14 out 2017, Ona Fanm lanse nan Kap Ayisyen. 14 out 2019 fè 2 zan. Jodi an, nou 28 janvye 2020. Sa vle di nou gen 2 zan edmi depi nou t ap batay pou ke medam yo, nou te ka jwenn kredi, nou te ka jwenn 20 mil kredi chak ane. E poutan nan 2 zan edmi se 12 mil sèlman nou jwenn. Se pou n poze tèt nou kesyon pouki? Volonte a la, vizyon an la, e poutan gon sistèm peze souse ki deside di ke nou menm, kredi pa fèt pou nou. Finalman, pèp ayisyen an, kisa w panse de aksyon prezidan repiblik la? Ti rès ki rete a, nou konn gon ti rès? Pou kiyès ti rès la? Ah bon, pou kiyès li?